Komite de kredi KPGM, mesye manm komite siveyans, mesye direktè jeneral, medam, mesye anplwaye kad, divès otorite sivil ak politik ki prezan nan aktivite sa, medam, mesye direktè lekòl yo, medam, mesye anseyan nan tout nivo, medam, mesye anplwaye operatwa Kès Popilè Espwa Gwo Mòn, medam, mesye reprezantan Gwo Mòn PREFAK, medam, mesye reprezantan laprès pale, ekri, anliy ak televize, ansanm elèv lekòl ak tout etablisman ki prezan. Jodi a se yon plezi nan non KPJM pou nou kapab prezan. Lòm, nan lide pou pote solisyon ak pwoblèm yo, toujou ap chèche solisyon. Se sa ki ta pral pèmèt nan kominote nou an, nan lide pou pèmèt yonn solidè ak lòt, bagay yonn sèvi lòt la, 18 òganizasyon de peyizan de baz ta pral mete tèt yo ansanm sou lidèchip yon pè Monfòten ki rele Pè Barthélemy Garçon, tout moun konnen sou non Pè Bato. Pou bay nesans nan kominote nou an ak mouvman nou rele koperativ. Sa ta pral antre ofisyèlman jou ki te 5 me 1996, se lè sa yo ta pral bay nesans avèk sa nou rele Kès Popilè Espwa Gwo Mòn. Depi jou sa, KPJM pran nesans, l ap feraye nan kominote a, l ap desèvi sosyetè li yo, manm kominote a ak tout lòt moun ki nan depatman e ki nan peyi a. Gras ak jefò epi lidèchip dirijan yo, teknisite anplwaye yo, KPJM toujou kanpe tòf bò kote sistèm edikatif la pou pèmèt li ale pou pi lwen. Sou sa, nou te kapab poze anpil kesyon tankou, èske KPJM gen misyon sa? Èske sistèm edikatif la gen yon enpòtans pou li? Kesyon sa yo voye nou dirèkteman al fè yon je gade sou 7 prensip koperativ yo ki etabli pa Alyans Koperativ Entènasyonal, ki se ACI, ki estriktire fonksyònman sektè sa. Premye prensip la di adezyon volonte, pouvwa demokratik, sa vle di yon manm, yon vwa. Twazyèm lan di patisipasyon ekonomik, otonomi, edikasyon oubyen fòmasyon, koperasyon ant koperativ yo, epi setyèm lan di angajman anvè kominote a. Setyèm prensip koperativ la bay yon misyon pou fè sosyal nan kominote a dekonsè avèk lwa peyi a. Pou nou repete Nelson Mandela, levasyon se zouti ki pi pwisan pou chanje mond lan. Medam, mesye, asistan bèl aktivite sa, panse sa ta pral pèmèt KPJM, byen bonè depi nan ansyen dirijan yo, kòmanse envesti nan sektè levasyon an, swa nan parene timoun, sa vle di peye lekòl pou timoun ki pa kapab yo, swa nan kreye je spectogénique sou prezidans Mackenson avèk direktè Rony. E nou yo te rive konprann kreyasyon je spectogénique an te mete yon challenge kay elèv yo. Nou menm konsèy sa, nan sousi pou kontinye bouste ledikasyon, paske nou konnen yon sosyete kote y ap meprize lekòl, montre pa gen avni pou moun ki pran chimen sa, nan sans sa, elèv yo bezwen bon modèl. Sitou sila yo ki reyisi lavi yo nan lekòl. Yo dwe sèvi kòm sous motivasyon pou kapab ankouraje lòt yo pran chimen lekòl. Medam, mesye, pou sa rive fèt, fòk nou chak konsyan de feblès nou epi pou n pran baton pelerinaj yo pou nou tounen nan fanmi yo, nan lakou yo, nan bitasyon yo, nan pelerinaj yo, pou n ankouraje sila yo ki enpòtans lekòl genyen, ki siksè lekòl genyen. paske kontinye envesti nan lekòl, se kontinye di sosyete a gen pou li bon. Atravè kès sa, n ap mande pou nou kontinye envesti nan imen, sitou nan elèv lekòl yo, pou sosyete n ap rive a kapab rive jèmen tout bon vre, jan nou swete l la. Yon sosyete k ap gen pou l antre valè sosyal ak kiltirèl ayisyen an epi nòm entènasyonal yo. Pou sosyete sa n ap pwone a rive, fòk nou tout mete men, aji an bon sitwayen, bon vwazinaj, sitou an bon papa pitit, jan Anperè Desalin te di l nan atik 9 konstitisyon li an. Nou menm elèv yo, pou nou kapab avni peyi a vre, fòk nou pran desten nou an men. Sa vle di, etidye, travay, kontinye fè sakrifis, paske pa gen reyisit san sakrifis. Sektè n ap mande a, paske lavi pa yon aza, lavi pa gen chans. Si nou rive aplike prensip sa yo, yon jou n ap ka di tankou Aristòt te di l la, levasyon an gen rasin anmè, men fwi li dous anpil. Aktivite sa ap pèmèt elèv yo rete konekte ak liv yo epi fè yo plis motive epi konprann konpetisyon an se yon aktivite ki vize mete fyète ak ekselans akademik nan mitan elèv yo. Paske lekòl se pi bon kote pou konstwi valè sosyal, se pi bon kote pou n defini avni nou, avni sèten pou timoun yo. Deja, nan non konsèy administrasyon an, mwen swete nou tout yon bon patisipasyon epi mwen swete evènman sa ap pote anpil fwi pou nou tout ak pou jodi a ak pou toutan. E nou kwè tout lekòl ki patisipe yo, y ap kontinye kolabore pou avansman kominote a, pou avansman sosyete nou an. Deja, nou remèsye nou pou konsèy administrasyon an, Estane Jean, prezidan. Donk, nan non konsèy administrasyon an, jan lalwa di la, nou deklare aktivite a ouvri. Mèsi.